Bonjour, bonjour mes amis, comment allez-vous? J'espère que vous avez la paix aujourd'hui. Bienvenue sur la chaîne Psychovi Daphaniel, le point toujours, enben, yon tas sante mantal, seksyèl avèk enfòmasyon pou ke ou kapab viv lavi a byen. Jodi a, se yon imans e reyèl plezi, yon lòt fwa ankò, nou pwal pataje yon seri de gwo koze. Nou pral bay yon seri de sekrè, ou menm ki jwenn ou deyò peyi an, enben, ou pa bezwen pran pawòl tafya nan men kenn moun, e sesi sa l ye an, jodi an m pral di sa l ye. E gen moun ki toujou di m, gen bagay ke ou wè, kòm mwen te di nou deja, ou pa ka pale l, mwen menm, tout sa m wè m pale l, ok? E lè m pale l, epi m ap bay yon eleman de solisyon. Se konsa moun fè analiz. Avan nou kòmanse, nou vle di w, si se pou la premyè fwa w ap gade nou, pataje videyo an, epi abòne ladan l pou plis moun ka genyen enfòmasyon an. Dakò? E mwen vle remèsye nou chak, paske nou fè de platfòm sa, yon platfòm pou nou pran bon jan enfòmasyon ka bon pou nou. Bon, mezanmi, ki tèm nou, kisa nou pral pale jodi a? M wè gen yon pakèt Ayisyen ki pa konprann oubyen ki pa panse a pwoblèm nan. Si w pa panse a pwoblèm nan, se tankou m ta di ou santi w konfòtab nan peyi kote w ye an, ou tèlman santi w konfòtab, ou gen rezidans, pafwa ou genyen papye, ou gen citizenship, oubyen sa m ta di w genyen dwa de sitwayènte, e w ap byen woule, ou konprann sa m di w lan, ou pa panse a gwosè pwoblèm sa. Jounen jodi a, peyi Dayiti fè fas a yon gwo, gwo, gwo pwoblèm. Ki sa l ye? Se konstitisyon peyi Dayiti. E m prale avè w trè vit, m p ap ba w anpil detay, m ap sèl, m ap ba w, m ap vin avèk mo yo yon ti jan, m ap ba w yo, e yon ti jan, kòman m ta di sa menm, an grosso modo, pèmètan ke m gentan di tout sa m gen pou m di yo. Toupatou dan lemond, lè genyen eleksyon, ou wè sitwayen an vote nan peyi kote l ye an. Sa vle di, Leta a travay pou li. Gen moun ki konn rele Sikovida. Poukisa lè gen eleksyon ann Ayiti, e Ayisyen pa ka vote? Èske se paske vòt yo fèt manyèl? M di non, se pa sa k fè sa. Men l di m pou ki rezon? M di misye, monchè, toutan w ap plede nwi m a sa, m pral oblije di w pou ki rezon ke Ayisyen pa ka vote lòt kote yo ye pou yo vote prezidan k pral monte ann Ayiti. Yo pa ba yo dwa sa. Kisa k pa ba yo dwa sa? Se la Constitution de 1987 amandée. Sikovida, poukisa w di sa? Mwen di sa, se paske konstitisyon ke nou genyen ann Ayiti an ki an vigè a, li pa rekonèt doub nasyonalite. Bon, menm lè l pa ta rekonèt doub nasyonalite Sikovida, si nou ta retire pati doub nasyonalite a, se nan ki rezon ou di ke li mete Ayisyen k ap viv deyò peyi an, li pa rekonèt yo, li mete yo aleka? M ap di w ankò, se paske li pa bay aksè pou kenn Ayisyen k ap viv aletranje vin chèf nan peyi a. Konstitisyon sa mande pou ke w genyen 5 an konsekitif ap viv nan peyi a. Kote w mete tout lòt moun entèlektyèl k al fè doktora, gen moun k al fè metriz li tou fè yon doktora, epi aprè ki rezide, ki travay epi ki pral tounen vin sèvi peyi a, konstitisyon sa tou bloke l. M pral di w yon bagay. M pral pran yon egzanp avèk nou, prenons le cas timoun ki fèt an Repiblik Dominikèn. Nòmalman, an nou panse, kisa konstitisyon amande, 1987 amande a ki an vigè Ayiti a di? Kèlkeswa kote Ayisyen an fèt, li se Ayisyen 100 pou 100. Sou kèlkeswa teritwa l fèt la, se pou yo konsidere l kòm Ayisyen. Nou pral montre nou kote nou alanvè a. Paske konstitisyon 1987 la, mwen m li l mwen menm. M li l. E se sa k fè m pa renmen fè voye monte. Kèlkeswa kote Ayisyen an fèt, sou nenpòt tèritwa, li se Ayisyen. Bon, se sa konstitisyon an di. M dakò. Konstitisyon peyi m di l, m dakò. Men si m se Ayisyen, poukisa m pa ka vin nan eleksyon? Tann tann yon gagòt ki genyen. Kèlkeswa kote w ye, w se Ayisyen. Finalman, li pa ba w aksè pou w vin nan eleksyon. Li pa menm ba w dwa vote. Si w pa al Ayiti, w p ap vote. E pandansetan, nan venteyinyèm syèk, tout peyi, sitwayen kote w ye a, yo fè vòt pou ou, ou gen aksè pou w vote, epi pou vòt la al jwenn peyi an kare bare, nòmalman, kòm tout sitwayen onèt k ap swiv evolisyon peyi yo. Non sèlman, li di m si m fèt sou yon lòt tèritwa, mwen se Ayisyen, li pa ban m dwa vote, li pa ban m dwa vin patisipe e menm kontribye nan devlòpman peyi a. Konstitisyon an sèlman ban m aksè pou m kokobe. Je m'explique. Prenons le cas République Dominicaine ki pi prè nou, m ap pran l, ou gon Ayisyen k fèt ladan l. Repiblik Dominikèn gen yon lwa ki di, si ou se pitit ilegal, enben ou pa genyen dwa de sitwayènte dominiken. Vin wè kounya la, Ayisyen sa ki ilegal, konstitisyon pa l la di li se Ayisyen, kèlkeswa kote l fèt, kounya li fèt sou yon tèritwa akoz konstitisyon an di sa, epi tèritwa a oblije pa rekonèt li kòm sitwayen peyi an, li pa ka, li pa gen ni papye, m ap pran pou Sendomeng, li pa gen ni papye an Repiblik Dominikèn, li pa gen sedula, li pa gen anyen. E yo ba l yon papye ayisyen, li pa bon, yo pa rekonèt li. M ta renmen nou konprann sa m ap di la a, paske m konn gen moun ki pral voye pye, men fò w voye pye, men verite m ap pale. Non sèlman l pa gen aksè a Dominican ID, oubyen American ID, Canadian ID, Brazilian ID, li pa genyen bagay sa yo, epi li fè yon papye ayisyen ki rekonèt sèlman nan tè kote l ye a, lè l al avè l Ayiti yo pa rekonèt li. Se kòmsi m ta di anbasad yo, konsila yo ki la a, Ayiti pa rekonèt yo. Sa c'est une grabji. E fò m di nou mesye nou pap fè peyi. Kounya, ou pa gen dwa de sitwayènte dominiken ameriken kote w fèt la. Sa e konstitisyon Ayiti a. Si se li tout lòt peyi t ap aplike, gon pakèt Ayisyen, kabrit yo t ap ye. Yo t ap san papye, yo pa t ap konn ni rele ni reponn, yo pa t ap vo anyen. Je m'explique. Si w pa ban m dwa kote m fèt la pou m gen sitwayènte peyi an, m toujou ret Ayisyen. Kounya la, men mwen menm ki pa gen papye ayisyen, sa k yo ban m yo pa valab. Oh, prenons le cas yo ta valab. Epi mwen menm, mwen vle vin patisipe nan eleksyon an Ayiti, ou di m non, m fèt Sendomeng. M pral vin travay pou Dominiken. Se sa m di. Ou fèt Etazini, ou fèt Kanada, misye pa bon paske l gen doub nasyonalite. Li pral vin travay pou blan. Sa vle di, ou fin di m konsa nenpòt kote m fèt la se Ayisyen, ou rekonèt mwen kòm Ayisyen, 100%. E mentnan, kote m fèt la pa ban m papye, epi m deside travay pou m kontribiye nan devlòpman peyi m, ou refize m. Ou di m gen doub nasyonalite. Poutèt sa, se sèl kòb ou pran nan men m. Konprann? Lè n ap fè transfè, ou pran 1 dola 50, fè milyon 20 chak jou. Epi lè nou deside nou di nou prale okipe yon pòs, ou di non. Èske w viv 5 an nan peyi a? M gentan konnen fòk ou a tit de pwopriyetè, fòk w gon bagay an Ayiti, sa klè. Men kot yo pral a 5 an sa? Kesyon pou viv 5 an nan peyi a, kote yo pral avè l? Mezanmi, bagay la, bagay la, m panse gen anpil Ayisyen k pa rann kont de sa, yo pa imajine l. Mwen menm, chak tan m rete m ap reflechi pwoblèm peyi an, mwen wè, ou pa wè prezidan Jovenel annik di, konstitisyon sa mande chanje. Ou pa wè y ap kidnape moun tout jounen? Ou pa wè manifestasyon fèt tout jounen? Ou pa wè opozisyon an leve kanpe? Ou pa wè gwoup moun di fò l ale? Avan l fè 5 an, yo di non konstitisyonèlman, li te eli pou 5 an, an 2022 li dwe fini, konstitisyon an di chak 5 an yon prezidan dwe monte. Tank nou enbesil. Mwen pwoblèm sa m gen avè nou, nou ipokrit. Mwen m pa nan ipokrizi sa. Hein. Alexandre Boniface, lè Aristide ale an 2004, kiyès ki pran pouvwa Alexandre Boniface? Konbyen ane? Li vin remèt nan mwa me, padon, an 2006 li monte. li remèt nan mwa me, li fè 5 an. Prezidan Martelly monte. Li, ok, si nou di chak 5 an pou yon prezidan monte, lè Alexandre Boniface te fè 2 zan, prezidan Préval ta dwe fè 3 zan. Vwala, li ta dwe fè 3 zan. Paske tranzisyon an, kisa l fè? Non sèlman l fè peyi an fè bak, epi se restart li restart 5 an nouvo prezidan an. Nou fè tankou n pa konprann. Prezidan Jovenel prale 21 7 fevriye 2021 konstitisyonèlman. Menm Dominiken wi ap klèwonnen nan tout lari di prezidan sa k la a manke 2 mwa pou manda l fini, si l rete s on prezidan enkonstitisyonèl. M ta renmen nou konprann byen sa k ap di an. Ayisyen an k ap viv aletranje, yo pi edike. Yo gen plis lajan. Yo gen pi bon bagay nan tèt yo ke moun. Wi, yeah, of course. Paske y ap viv nan peyi ki devlope, ou menm ou ret nan peyi an Ayiti ki soudevlope. Bon, lè l vini, li wè pi lwen pase w. Li wè pi lwen pase w. Se sa peyi a ofri nou. Mwen pa ka kenbe nou twòp. M gen twòp bagay ke m ta di. Prezidan an nik di l pral bay kouran 24 sou 24 avè menm 20 milyon dola nèg yo te konn vòlè a. Peyi a bla, gade kraze nan men l, bloke peyi a. Pou kouran wi, on nèg di la pral bay. M panse se mwayen ki te ka ede tout sektè nan peyi an met men ansanm, di misye di l ap bay kouran nan 24 mwa, allons voir. Non sèlman yo di l pa ka bay li nan 24 mwa, yo bloke peyi a, yo bloke peyi a. E pandansetan, men misye rete kèlke mwa pou l fini, pa rapò a sa k kòmanse fèt deja, nou wè l pral ateri avèk kesyon kouran an. E mwen m pa yon partidist, e m toujou di nou sa. Men konstitisyon sa, se li ki enpeche Ayiti chanje. Ou wè, prezidan Abinader fenk monte, li gentan di ke l ap ankouraje yon refòm konstitisyonèl. Pa gen kenn peyi ki pa fè refòm konstitisyonèl. M raple m gen yon atik m te wè nan konstitisyon e 1987 amande a ki di pou prezidan peyi a. Ay, pou prezidan peyi Dayiti ou pa bezwen ni konn li, ni konn ekri. Pandansetan, pou yon palmantè, yo mande pou pi piti. A, monchè, mesye, yo mande fò w pase bak ou, bagay. Mesye, alon don, èske n ap fè peyi? Sa vle di nou kenbe dyaspora a la sèlman pou n fè transfè, voye ban nou, okipe moun ann Ayiti, epi n ap pran 1 dola 50, n ap rich. Epi lè dyaspora a di l pral vin kandida, nou di non, e blan k voye l. Sa vle di Ayisyen pa gen anyen l bay, Ayisyen pa gen anyen l voye. Prezidan Jovenel Moïse al nan eleksyon, li pase pou dezyèm tou avè Jude Celestin. Moun ki katriyèm nan di se li k bon. Yo kraze eleksyon an, yo di se Martelly k ap mete l. Bon, yo fon tranzisyon, yo pran pouvwa a, yo menm opozisyon an, yo fè 1 an, ki te dirije pa prezidan Privert. Yo fè eleksyon an, misye fè 57 pousan e kèk dèyè l. Sa demontre ke nou pa gen anyen n pwopoze peyi a. Pou yon nèg bon nan nivo sa a, nou enpeche l fè tan l. Hein, nou vle di se tankou li te pataje 5 an avè prezidan Privert. Kiyès ki mete l prezidan? Pèp lan. Kilè eleksyon an fèt? An 2017. An 2016, enben li monte 7 fevriye 2017. La konstitisyon nou di, kwake se yon bagay grav li ye, se yon konstitisyon bwate ki pa bon, nou mèt di la gòch deplwaye. Mwen m li l, E pa sèl nou menm ki li l, m li l, tout moun gen bagay nan tèt yo. Men, e pa paske ou nan yon fonksyon piblik, ou konnen plis pase m. Anyen. Tout moun gen yon nivo yo genyen. Ok? Ou jwenn ti zanmi ou nan fonksyon an, menm si m la ladan m ka fè mye ke ou. Ok? Ou pa bezwen vin kritike. Tout Ayisyen konpetan kapab sèvi peyi a. Le prezidan, l ap eli par le pèp, pa mwayen dè eleksyon o sifraj. Inivèsèl, bon, totoloji. Epi, finalman, li eli pou 5 an. Ok. Li genyen kòm manda de chwazi le premye minis, e le premye minis va être ratifié par le parlement, par vote de consensus. A vle di, a nenpòt kèl moman, le parlement peut dissoudre le premye. A vle di, si w pa ba nèg yo lajan, wè konbyen minis ki gentan pase la? Anvan yo tande yon dyaspora pral vin chèf an Ayiti, kè yo sote, yo gode, paske yo konnen yo pap ka vòlè ankò. Bon, kite m kite sa la. Sikovida, chut, dwat sou bouch. On se reverra dans la prochaine vidéo pour de nouvelles informations. Bye bye.